Hello guys, jodi a m pote yon videyo pou nou, pou m montre nou kòman pou nou a rezoud pwoblèm ki fè n ap pèdi abòne sou chanèl YouTube nou, ok. A gen yon pwoblèm ou mèt fè echanj abòne avèk moun, yon kadè lè w al gade abòne a monte, aprè yon ti tan abòne disparèt. Mwen m vin pote yon solisyon pou nou avèk sa jodi a, ok. Ann swiv ansanm avè m. Ann swiv, ann kòmanse. W ap monte sou, nou pral fè sa sou YouTube, men mwen menm m pral sou WhatsApp, m al tcheke yon link epi pou m monte, ok. Men yon link yon moun te voye ban m pou echanj abòne, m ap tape sou li, ti ekriti ble a, vè la, ok. M ap tape sou ti ekriti ble a. Li voye m sou YouTube la, ann swiv ansanm avè m. Lè l rive sou YouTube. Sa m gen pou m fè, m gen pou m gade videyo moun nan dire 45 segond. Ayè si gon segond gentan parèt sou la anplis, li mèt pase. Men li pa sipoze mwens ke 5 segond, ok? Ke 45 segond. W ap fè 45 segond ap gade videyo. W ap wè chak minit m tcheke pou m wè si l gentan rive a 45 segond. Ou wè la 22 segond, 23, ann swiv. Lè m fin gade l rive avèk 45 segond lan, m ap like videyo a, m ap abòne, m ap aktive klòch notifikasyon an. Anplis, m ap anrejistre videyo a, ok. Anrejistre a, an anglè w ap wè l make save, ok. Ti kote w ap make save lan, m pral fè l pou wè. Ok, li rive a 45 lan deja, l gentan depase 45, m like, m abòne, m aktive klòch notifikasyon, kounye a m save, ok. An franse w ap wè l make enregistrer. Men kòmsi an anglè li pa m nan yo wè l make save, m tape sou li la. Ok. A vle di abòne sa pa gen dwa disparèt. M tou montre nou kòman lè n ap fè echanj abòne avèk yon moun pou nou mande moun nan men kòman pou l fè l pou nou, ok. Men kòman pou l fè l, men kòman pou l anrejistre l. E abòne sa depi moun nan fin fè l pou l pa gen dwa disparèt. M konn ap fè echanj abòne avèk moun, moun nan fin abòne avè m, l al dezabòne avè m paske l di m abòne pa m nan ale, se mwen m dezabòne avè l, epi podyab mwen m pa fè bagay konsa ditou. Kounye a pandan m vin jwenn metòd sa la, abòne m fè pou moun nan pa gen dwa disparèt. Ann swiv avè m, m pral fè echanj la a yon lòt moun. Ok, videyo a gentan ap mache la. M ap gade l dire 45 segond. Ok. M ap gade l dire 45 segond. Ok. N ap swiv ansanm avè m, l ap mache la. Ann swiv ansanm avè m. Ok. Gen rive 45 segond la. M ap like, m ap abòne, m ap aktive klòch notifikasyon epi m ap save, ok. An franse, enregistrer. W ap tape sou li pou anrejistre l epi abòne sa pa ka disparèt, ok. Lè w ap fè echanj abòne avèk yon moun, tou pase kondisyon an avè l avan ou kòmanse pou pa fè erè, dakò? Ok. Se Master Promo 509 ki pote videyo sa pou nou. Pa bliye abòne a chanèl lan pou nou ka jwenn tout lòt videyo tutoriel k ap sòti yo. Mèsi. Ou ta pral ou pa abòne. Ou konnen ou gen abòne pou abòne, silvouplè klike ti bouton sa k make subscribe la. Epi pou abòne zanmi m, klike ti klòch la. E ti klòch la ak tout bagay la. Nou konnen m renmen nou anpil, nou pap pèdi sa.